Boul sen pou 24 desanm 2025, kòman nou ye tout fanatik boul sen m yo? Mesye, m pral wè konbyen fanatik ki pral anvayi nou ansanm avèk like, ansanm avèk pataj, ansanm avèk abòne ki pral pataje tout kote pou nou. M pral wè konbyen fanatik zanmi m ki pral vin ba nou respè a zanmi m, ki pral di nou sa yo te fè nan 80 ki soti nan Nouyòk ki fè premye lo nan boul sen nou te bay 23 desanm 2025 la. Zanmi m, si w vle genyen nan boul sen yo, w ap like, w ap pataje, w ap abòne ansanm avèk chanèl sa, ansanm avèk paj sa w ap gade videyo a. 70 se premye boul n ap genyen pou nou jwe pou fèt Sen Adèl k ap fete 24 desanm 2025 la zanmi m. Nimewo VIP a se 48 95 73 07, 48 95 73 07, nimewo kapab kontakte nou si w vle antre nan VIP. 01 10 se dezyèm boul n ap gen pou nou jwe pou fèt sen sa a zanmi m. Aprè nou fin pran 01 10 fanatik mwen yo, nou pral pase nan lòt boul k ap gen pou wè pou tonbe zanmi m nan dat 24 desanm 2025 la pou fèt sen sa a zanmi m. 17 71 71 17 se lòt boul n ap gen pou nou jwe mesye. M pral wè konbyen fanatik ki pral pataje tout kote pou nou, ki pral vin mete respè devan non nou zanmi m. M pral wè konbyen fanatik k ap vin ba nou love la. M pral wè konbyen fanatik tou k ap fè nou pase yon bon 24 desanm paske nou fè koze nan boul sen yo. Ebyen, m ap wè konbyen fanatik k ap prive nou, k ap ankouraje travay la. Ok? Ebyen zanmi m, e lè nou fin pran 17 71, n ap gen pou nou pran 12 21 fanatik mwen yo pou fèt Sen Adèl k ap fete 24 desanm 2025 la. Pa bliye zanmi m, ou sipoze mete revè nan boul yo zanmi m, ok? Sa trè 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 enpòtan. Ou pa ka ap jwe boul sen zanmi m pou pa mete revè, ok? W ap mete revè, w ap pataje videyo sa zanmi m, w ap like, w ap abòne. Si w pa abòne zanmi m pou toujou jwenn videyo zanmi m, se pa nou menm. Ou pa prive non pou antre nan VIP a zanmi m, se pa nou menm. Tout moun nèt an jeneral anvayi nou zanmi m, paske se nou k ap fè koze zanmi m. Yè nou frape nan 48 nan boul sen. Jodi a nou frape nan 80 premye lo. Avan yè zanmi m pa sonje ki boul. Men nou gen anpil jou la n ap frape chak jou zanmi m, boul sen yo tonbe pi piti premye lo, loto 3 chif zanmi m. 112, 121, ok. W ap fè 112, w ap fè 121, w ap mete revè zanmi m, w ap fè 8 17, 8 71 fanatik mwen yo. Mesye, m ap wè si nou pa fè videyo sa rive avèk 1000 pataj. M ap wè si nou pa fè videyo sa rive 500, 2, 3, 4000 like zanmi m. M pral wè sa. Èske fanatik yo pa renmen travay k ap fèt la vre mesye? Ok. Ebyen fanatik mwen yo, nou prale zanmi m, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Men chak grenn zanmi, pa bliye kontakte nou pou VIP, abòne, pataje.